Hola, bonswa tout moun e byenvini nan kou sinema an kreyòl. Se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk nou. M swete nou tout anfòm, m swete tou ke nou pare. Jodi an nou pral pale de direksyon fotografi. Direktè fotografi an, yo konnen li sou abreviyasyon DF. Donk depi nou wè yo pale nou de DF, sa vle di direktè fotografi. Ok, direktè fotografi an se moun ki an chaj pou li pozisyone limyè nan sèn ke nou pral filme yo. Li an chaj tou de konfigirasyon kamera k ap filme yo. Sa vle di li gen yon staff ki ap jere kamera yo avè l, li gen yon staff tou ki ap jere limyè yo avè l. Se sa k fè lè n ap pale de kisa yon direktè fotografi fè nan yon pwojè odyovizyèl, kit se dokimantè, kit se yon piblisite, kit se yon fim, yon videoklip, oubyen pou moun k ap fè videyo pou YouTube yo, eksetera. Direktè fotografi an enpòtan paske li ap pèmèt ou jere sa nou rele yon konsèp oubyen yon estetik de pwojè an. Lè m di estetik lan, mwen vle pale de aspè ke pwojè sa pral genyen an. E kijan moun pral wè pwojè sa ke w ap vle, ke w vle reyalize an. Paske avèk limyè yo, nou ap arive kreye espas konsèp pwojè an. N ap rive kreye santiman ak emosyon tou. Paske antanke reyalizatè, se pa sèlman avèk plan oubyen dyalòg ke w ka rive transmèt tout bagay sa yo. Donk tout sa se pou mwen fè nou santi enpòtans direksyon fotografi an nan yon pwojè odyovizyèl. Avan mwen prezante nou de staff ke yon direktè fotografi genyen pou travay avèk li an, m ap repete pou nou ke direktè fotografi an se moun ki deside pozisyon limyè yo nan yon sèn. E se li tou, ansanm ak direktè an, ki pral deside aspè vizyèl chak plan yo. Ok. Ann avanse kounye a avèk ekip ke yon direktè fotografi genyen avèk li. Pa bliye, mwen te di nou ke direktè fotografi an gen de ekip avèk li. Youn ki baze sou moun k ap jere kamera yo, youn ki baze sou moun k ap jere limyè yo. Fòk mwen di nou ke ekip direktè fotografi an depann de gwòsè pwojè an tou. Sa vle di, paske si se yon ti pwojè, pafwa direktè an pa bezwen tout ekip lan nèt pou li travay. Men si se yon long metraj, sa vle di yon fim, eksetera, ke nou pral filme, si o si nou bezwen tout ekip lan pou nou jere sa. Se pou sa tou pafwa, nou konn ap gade nan kredi ke yo konn ap bay nan fen fim yo, nou konn gen anpil non moun ke nou toujou wè yo make. Ok, n ap kòmanse avèk premye ekip direktè fotografi an ki baze sou kamera. Nou gen sa yo rele yon operador de cámara, nou gen yon asistente de cámara, nou gen yon operador, epi nou gen yon operador de video assist, nou gen yon foto fija. Nou deja konnen ke moun ki ap gen pou jere tout moun sa yo se DF lan, ke nou rele direktè fotografi an. E se li ki chèf ekip lan. Donk se li ki pral ap bay chak moun enfòmasyon pou yo jere travay lan. Chak pati nan sinema antre nan yon moman done. Yon fwa ke giyòn nan rive nan men direktè an, direktè an ak asistan direksyon an pral fè sa nou rele yon giyòn teknik lan pou li transfòme giyòn sa an plan, ang, jan mwen te montre nou sa avan, movimiento de cámara, e lantiy n ap itilize yo, eksetera. Ben apre sa, vini pati pou reyalizatè an kòmanse planifye estetik oubyen konsèp pwojè an. Lè m pale de konsèp lan, mwen vle pale de koulè pwojè an, epòk pwojè ke w genyen an, eksetera. E tout sa yo se bagay ke DF lan ak DA, ki se direksyon art lan, gen pou yo deside. Direksyon art lan, n ap gen pou nou wè li lòt semèn. Men an atandan e n ap wè ke n ap wè direksyon fotografi an, DF lan ap gen pou deside si koulè videyo an ap fèt avèk limyè ki cho oubyen limyè ki frèt. Tout sa yo se bagay nou pral pale de yo talè la. E donk, jan m t ap di nou sa, ekip ki baze sou kamera, gen yon operador de kamera ladan, ki se moun ki ap jere kamera, jan nou wè mwen make li an la, e yon asistente de kamera, ki se yon moun ki ap an chaj pou gade si kamera yo an eta. Pafwa tou moun sa se yon fokista li ye. Fokista, lè m di fokista, m vle pale de yon moun ka vle di k ap fokis, ou konn wè gen yon moun a vle di ki la, ki toujou ap fokis imaj lan ke yo bezwen sou tèl kote. A vle di sa se yon fokista ke l ye. Nou bezwen apre sa yon operador ki se yon moun k ap jere steadicam, plan ayeryen yo oubyen subacuáticas. E plan ayeryen yo, lè m di plan ayeryen yo, se moun kòmsi ki jere drone, e ki jere drone e anlè, etsetera, pou plan anlè yo. Steadicam nan se yon aparèy ki tankou yon djakèt ke moun yo toujou itilize. Dèfwa nou ka konn wè li, li tankou yon djakèt epi li gen kamera ki kanpe devan li. M sonje CJ gen youn aktyèlman la ke m konn wè li toujou ap itilize, so pou nou ka ubikar nou, pou nou ka wè kisa ki ke mwen vle di ki steadicam nan. Apre sa, subacuáticas lan se moun ki ap fè plan anba dlo. Poukisa yo rele moun sa yo operador? Paske moun sa yo, enben, yo jere jan de aparèy sa yo, ki se pa ti aparèy ke yo ye, se gwo aparèy ke yo ye, ke moun, ou toujou bezwen yon pwofesyonèl kòmsi ki konnen aparèy sa yo byen pafwa pou jere aparèy sa yo pou fè plan ke w bezwen yo pou. Apre sa, nou gen yon operador de video assist, ki se moun ki la pou konekte tout ekipman yo pou reyalizatè an ka wè sa k ap filme an. Si nou gade nan tounaj yo, pafwa n ap wè reyalizatè an devan yon monitè, li konn ap gade sa staff lan ap filme an. Donk, se video operador de video assist lan ki konekte tout kamera, tout aparèy k ap filme yo nèt nan monitè sa pou mennen reyalizatè an wè sa k ap filme yo. Apre sa, nou gen sa yo rele yon foto fija. Foto fija se moun ki ap jere backstage lan. Sa vle di moun ki pral ap fè videyo e foto tout tounaj lan, staff yo, aktè yo, etsetera. E tout sa yo ki pral sèvi pou fè piblisite pafwa. E apre, pou dezyèm ekip lan kounye a, ke DF lan genyen, ki se ekip ki baze sou limyè yo, nou gen yon gafè, nou gen yon elektrikos, nou gen yon grip, nou gen yon makinista. Gafè an, se moun ki ap pozisyone limyè yo sou enstriksyon DF lan. Apre sa, elektrikos lan, se sa nou rele elektrisyen ann Ayiti yo. Donk, li mèt se yon sèl elektrisyen, w ap bezwen li nan yon tounaj. Paske pafwa se elektrisyen an ki ka di w si anpoul ou yo pa bon, si kouran twò fò, pou sa w pral ploge nan lokasyon yo. E tout sa yo, se pou limyè yo pa eksploze tou nan yon moman done. Paske menm si se nan yon jeneratris nou pral branche tout bagay, nou toujou bezwen yon elektrisyen bò kote nou ki pou ta ban nou kòmsi enfòmasyon pou nou ka toujou konn kijan pou nou jere aparèy elektrik yo. E apre sa, nou gen yon grip, grip lan ki se moun ki pral senkwonize tout makinistas yo. Sa vle di nou di nou grip ki se moun ki pral senkwonize tout makinistas yo. Makinistas yo se moun ki ap itilize gwo aparèy tankou gruya, traveling yo, etsetera. E gruya ansanm avèk traveling yo se gwo aparèy yo ye. Si nou konn gade kòmsi nan fim Hollywood yo, n ap wè le pli souvan gen de seri de gwo aparèy ke nou konn wè moun nan prèske tankou yon machin, moun nan chita sou li, epi y ap fè de seri de plan anlè, nou konn wè gen de seri de manch men longè ki konn gen ladan yo, swa nan gruya yo, swa nan traveling yo tou ke moun yo ap itilize, etsetera. Donk, moun k ap jere aparèy sa yo, gwo aparèy sa yo, yo rele yo makinistas. Enben, kounye a, grip lan li menm nan, se moun k ap senkwonize makinistas yo, paske gen anpil gwo aparèy. Sa vle di gen anpil moun k ap jere gwo aparèy sa yo. Donk, grip lan li menm nan, li la pou li just senkwonize nan sans pou li bay kòmsi kilè youn ap kòmanse filme avan, kilè youn ap kòmanse fè tèl mouvman, epi l ap senkwonize tout makinistas yo, sa vle di tout moun k ap jere gwo aparèy sa yo ansanm pou yo bay rezilta yo gen pou yo bay la. Donk, plizoumwen, sa se de ekip ke direktè fotografi an ap gen pou li jere yo. Pafwa, lè se yon pwojè ki pa twò gwo, tankou piblisite, videoklip, menm moun ki direktè fotografi an konn jere kamera ak tout wòl sa yo. E mwen toujou di tout moun ke lè w ap fè yon pwojè odyovizyèl, tout eksperyans ou gen pou fè, se ap atravè tounaj yo. Tant ou travay ak yon ekip ki pi konplè, se tant w ap vin gen plis bagay, plis eksperyans, plis ti bagay kòmsi yon moun ap toujou aprann ou. E se tant w ap ka rezoud plis pwoblèm ou pral gen pou rankontre. Men pou pati DF lan, pa bliye chak fwa mwen di DF, Mwen vle di direksyon, direktè fotografi, paske se konsa yo rele yon direktè fotografi, yo rele li DF. Donk, pou pati DF lan, li enpòtan anpil pou toujou pran yon DF ki konnen sa l ap fè an. Epi ki konn itilize limyè byen nan sèn pwojè yo. Paske nenpòt ki moun ka ekri yon istwa, nenpòt ki moun ka dirije yon fim, nenpòt ki moun ka ekri yon istwa, paske demen maten lè w ka leve epi w rale plim ou, rale fèy blan w, ou di bon, e mennaj mwen te vin wè m, tèl bagay te pase, tèl sesi, tèl sela, epi li bay yon istwa. Nenpòt ki moun tou ka dirije yon fim, depi w etidye, konnen sa w ap fè yo, depi w konn ki plan pou fè, ki ang pou fè, e ki mouvman kamera pou fè, w gentan ka dirije yon fim. Men nenpòt ki moun pa ka DF. Poukisa nenpòt ki moun pa ka DF? Paske li mande anpil konsantrasyon e li mande yon etid espesyal menm aprè ou fin etidye sinema. Se menm jan avèk medsin. E yon moun ka fin etidye epi li al espesyalize li nan yon domèn byen presi lè li fin etidye medsin. Ben nan sinema, nenpòt moun ki ta renmen DF, mwen konseye li al etidye sa menm. Se pou sa w ap toujou wè moun ki DF yo e pa janm fè lòt travay ke DF nan nenpòt fim ou wè non yo. Paske sa mande pou konsakre tout tan w a sa sèlman. Ok, kounye a an nou avanse. An nou avanse kounye a avèk pozisyon limyè yo. Menm si, ok, n ap avanse avèk pozisyon limyè yo. Menm si ou bezwen yon DF pou ede w ak aspè film ou an, gen teknik ke w ka pozisyone limyè ou yo pou toujou jwenn yon bon rezilta nan sa w ap filme yo. Se sa yo rele triangle de Rembrandt lan. Talè konsa nou pral pale de li, nou pral pale de sa ki rele triangle de Rembrandt la. Sa vle di mwen byen repete l pou nou ankò, menm si ou pa ta gon DF, sa vle di menm si ou pa ta gon direktè fotografi ansanm avè w ki pou jere limyè pou ou, ou menm antanke direktè ou ka jere, gen yon fason, gen yon teknik ou ka itilize, ou ka toujou itilize menm teknik sa nan tout sèn yo pou toujou jwenn yon bon rezilta nan sa w ap filme. Sa vle di pou toujou jwenn yon rezilta ki sinematik, pou toujou jwenn yon rezilta ki ba w aspè yon fim nan ekleraj lan. Teknik sa rele triangle de Rembrandt. Nou pral pale de li talè la. Talè konsa nou pral pale de li paske nou nan anpil tounaj, sitou lè moun nan pa gen yon gwo ekip, yo toujou itilize li. Ok, kounye a an nou wè ki limyè ke yon sèn bezwen lè w ap filme. Ki limyè ke yon sèn bezwen lè w ap filme. E sa epi kounye a lè nou fin konn ki limyè ke yon sèn bezwen, nou pral ka pale de pozisyon an. Epi swiv mwen byen la paske se yon pati ki enpòtan anpil mwen twouve direksyon fotografi an. Poukisa? Paske mwen panse kòmsi sinema ayisyen an gen de bagay ke li manke. Sinema ayisyen ki fè tout moun toujou di ayisyen toujou ap fè teyat, se pa paske senpleman ayisyen ap fè teyat, men se paske ekip ayisyen ap filme yo pa janm konplè. E nan ekip ayisyen ap filme yo pa janm gen pati direksyon fotografi, sa vle di pa gon moun ki jere limyè vre nan yon sèn, sa vle di jan limyè an ye li bon epi tout moun nèt kòmanse filme, ki vin fè ke ou pa vin gen aspè sinema. Alò ke se limyè ansanm avèk pati arte an, sa nou rele direksyon d'art lan ki pral bay aspè sinematik lan vrèman vre, paske se yo ki pral chwazi koulè, se yo ki pral chwazi limyè, se yo ki pral chwazi x, y. Donk, m panse se de pati ki vrèman manke nan sinema ayisyen an, ki fè ke nou toujou ap kategorize sinema ayisyen an de teyat, men ki pa vrèman teyat vre, se jis ke moun yo pa konnen pou yo ajoute pati sa. Donk, mwen ta swete nou swiv pati sa byen. Jan mwen t ap di an, e nou pral wè ki limyè ke yon sèn bezwen lè w ap filme. Avan tou, nan yon sèn, nou gen sa yo rele lous prensipal lan. Jan nou wè mwen make li la, nou gen sa yo rele lous prensipal lan, ki se limyè ki gen plis enpak sou pèsonaj lan oubyen objè an. Menm jan n ap gade nan egzanp sa nou wè an la, e se limyè ki gen plis enpak sou pèsonaj oubyen objè n ap filme an. E se limyè tou ki plis domine nan sèn nan tou. Yo toujou plase li a 45 degre de pèsonaj lan. Li ka nenpòt ki bò, swa agoch ou adwat. Se menm bagay la vle di. Menm jan nou ap gade nan egzanp mwen mete anba la. Nan pati sa la, nan pati sa la. Donk, nou ka mete li swa sou bò sa, swa sou bò sa, li pa pwoblèm. Men pèsonaj lan ki la, menm jan avèk foto n ap gade anlè a la, sa vle di misye gen yon lous prensipal sou li la, ki toujou a 45 degre. Lous prensipal la nan sèn nan, yo toujou plase l a 45 degre de pèsonaj ke w pral filme an. Donk, 45 degre ap mete yon lous prensipal la, ki se sa n ap gade an la. Li ka toujou, jan mwen di nou an, li ka adwat oubyen agoch, li pa pwoblèm, sa vle di ou ka mete l sou bò sa la, oubyen ou ka mete l sou bò sa la. Men ou dwe toujou kontwole ke li a 45 degre, jan w wè mwen mete li la, de kamera e de moun nan men kamera, men moun nan, 45 degre, sa vle di li sipoze pozisyone l la devan vizaj moun nan. Li toujou bay sou vizaj moun nan, limyè prensipal la, a 45 degre. Menm jan si nou sonje mwen te aprann nou nan kou pase yo, kòman pou nou pozisyone kamera yo, enben se menm jan nou gen yon fason pou nou pozisyone limyè yo. Menm jan nou sonje nou te fè pou kamera a, n ap fè menm jan avèk limyè yo, sof ke sou papye an, nan plas kamera, n ap mete limyè. Konsa, lè tounaj lan, DF lan, ki se direktè fotografi an, l ap gentan konnen ki bò li pral plase limyè yo. Pa bliye chak fwa mwen di DF, mwen toujou di nou sa, mwen vle di direktè fotografi. Pou lè nou tande li, pou nou ka kòmanse abitye ansanm avèk non an. Apre sa, nou gen sa yo rele kontraluz. Kontraluz lan ke w dwe mete an dyagonal dèyè do pèsonaj oubyen objè w ap filme an. Menm jan nou gade pozisyon ke mwen mete la, pozisyon ke mwen mete la pou kontraluz lan. N ap wè li an dyagonal anfas lous prensipal la. Vle di si lous prensipal la te sou bò sa la, m t ap mete l sou bò sa la paske li sipoze toujou an dyagonal ansanm avèk lous prensipal la. Vle di lè m di an dyagonal, sa vle di fas pou fas avèk lous prensipal la. Sof ke li menm l ap plase dèyè do objè an oubyen dèyè do e pèsonaj ke nou ap filme an. E donk, m ap repete l pou nou. Nou gen kontralous. Kontralous lan ke w dwe mete an dyagonal dèyè do pèsonaj oubyen objè w ap filme an. Limyè sa ap sèvi pou amelyore prezans pèsonaj lan. L ap separe pèsonaj nou an de background oubyen fon sèn nan. Menm jan mwen mete nan egzanp lan pou nou an. E pou nou pa bliye, mwen di nou ke kontralous lan dwe plase dèyè do pèsonaj lan an dyagonal. Sa vle di nou dwe toujou mete l fas pou fas ak lous prensipal lan. Si pa devan pèsonaj lan, lous prensipal lan adwat, tankòm jan li an la, donk, dèyè do pèsonaj lan, n ap mete kontralous lan agoch pou l ka anfas li jan n wè li an la an dyagonal. Si li te agoch, ebyen lè sa w ap mete dèyè do pèsonaj la, w ap mete kontralous lan adwat. La nou gentan gen de limyè ki ajoute nan sèn nan. Nou gen yon premye limyè ki se limyè prensipal lan, ke nou sipoze mete pèsonaj lan chita. Nou mete li a 45 degre, nou mete limyè lous prensipal lan. Answit, dezyèm limyè an, nou gen kontralous lan, ki ale pa dèyè do pèsonaj lan, a 45 degre toujou, e an dyagonal fas pou fas ansanm avèk lous prensipal lan. Ok, kounye a, jan m di nou an, nou gentan gen de limyè nan sèn nan. Nou gen lous prensipal, nou gen kontralous, nou pral wè kounye a sa yo rele lous de recheno. Donk, lous de recheno an, se limyè ou itilize pou konplete limyè prensipal nou an. Se limyè ou itilize pou montre tout ti kote ki pa t fin twò klere yo. Li fè kote ki gen lonbraj yo pi swa, menm jan si n ap gade evolisyon imaj ke m mete yo, lè nou gade premye imaj lan, nou wè avèk yon lous prensipal la, sa se misye. Lè nou vin ajoute lous prensipal la avèk yon kontralous, ou vin wè la pati la bò tèt misye an la, n ap wè ke bò tèt misye an la, nou genyen yon kontralous ki ajoute. Apre sa, lè nou vin gade la, nan twazyèm imaj lan, n ap wè lè w ajoute lous recheno an, n ap wè bò vizaj misye la ki te fè nwa la, yo te fè yon ti jan fè nwa, te gen onb. N ap wè la kounye a, li vin yon ti jan pi klè. Poukisa? Paske lous recheno an, se pou sa li la. Se yon lous ki la pou konplete lous prensipal la. Se poutèt sa yo plase li. Se poutèt sa, nou pozisyone lous recheno an a 45 degre tou de kamera, men nan sans opoze lous prensipal la. Sa vle di kisa? Menm jan mwen mete egzanp lan la pou nou la, sa se lous recheno an ki gen ti pwen, ti pwentiye an jòn abriko, an jòn abriko sa yo la. Lous recheno an se sa ke li ye, nou plase li nan opozisyon. Sa vle di si lous prensipal la sou bò sa, lous recheno an sipoze sou bò sa a 45 degre. Si lous prensipal lan sou bò sa la, lous recheno an ap mete l sou bò sa la. Pa bliye kontralous lan li menm nan, li toujou anfas lous prensipal lan. Enben, lè w fin gen twa limyè sa yo, donk avèk twa limyè sa yo, ou ka kreye teknik dekleraj sèn ke m t ap pale w lan, ki rele triangle de Rembrandt lan. Paske lè w gade twa kamera yo, w ap wè yo vin fòme yon triang. And then, avèk teknik ekleraj sa, nan nenpòt sèn ou ap filme, w ap gen yon imaj ki swa epi ki sinematik. W ap gen yon imaj tou ki nòmal, ki fri, sa vle di ki sinematik, ou ka filme trankil, ou konnen ekleraj ou gentan bon, paske limyè ou yo gentan byen plase. E donk teknik sa, jan mwen di nou an, li rele triangle de Rembrandt. Jan n ap gade mwen make pou nou an la, li rele triangle de Rembrandt. Se yon teknik yo itilize anpil pou eklere sèn yo, kote chak limyè ke m sot pale w de yo la yo gen yon plas egzat ke yo pozisyone yo pou jwenn yon bon rezilta. Answit, m ap ajoute, answit, m ap ajoute, donk, si n ap gade imaj lan la, n ap wè triang lan, nou konnen sa se lous, nou konnen sa se lous, sa se kontralous, sa se lous prensipal, sa se lous reche nou. Sa vle di si lous reche nou an sou bò sa, prensipal la sou bò sa. Si lous prensipal la sou bò sa, enben kontralous lan sipoze anfas li sou bò sa la. Ok, kounye a lè w fin fè triyang lan, lè w fin gen triyang sa w gen an la, mwen ap ajoute ke nou gen yon limyè ke nou ajoute nan triyang sa ki pa obligatwa. Se si w vle e si w kapab tou, ke w dwe itilize li. Yo rele li luz de fundo, ki se limyè ke w wè m pral montre nou an la, ok. Yo rele sa luz de fundo. Luz de fundo sa, limyè sa se yon limyè ki sèvi pou montre dekorasyon ki dèyè do pèsonaj lan. Dekorasyon ki nan background nan. Nan egzanp lan, la, limyè ranplase lalin nan. Nan egzanp ki gen nan foto an, limyè ranplase lalin nan ki antre nan yon fenèt dèyè do misye an. Pozisyon limyè sa, kounya, se la kote mwen plase li nan egzanp lan. Sa vle di, limyè ble n ap gade dèyè do misye an la ki reprezante lalin nan. Donk, nou vin plase li sou bò sa la. Se sa k fè n ap wè m make yon flèch epi m make luz de fondo la. Donk, se sa ki vin fè ke nou gen pozisyon li. Pa bliye mwen di nou ke se pa yon limyè ki obligatwa pou nou mete nan sèn nan. Se yon limyè, donk, e se yon limyè w ap fin fè triyang nan, ke nou rele triyang de Rembrandt nan. Sa se li, se triyang ou sipoze fè si o si. Lè w fin fè triyang de Rembrandt lan, ou fin deside fè triyang de Rembrandt lan, kounye a, ou ka deside ke w ap ajoute yon luz de fondo. Donk, iliminasyon ou an dwe parèt konsa. Iliminasyon ou an lè sa dwe parèt konsa. E nou ap gen lous prensipal, ki se limyè sa w wè ke mwen genyen an la, ki sipoze devan pèsonaj lan oubyen devan objè an a 45 degre, jan mwen sot montre nou an. Nou vin gen kontralous, pa bliye kontralous lan mwen di nou se limyè ki anfas, ki an dyagonal dèyè do pèsonaj lan oubyen dèyè do objè n ap filme an, ki anfas lous prensipal lan. Apre sa, nou vin gen lous recheno. Nou vin gen lous recheno ki se limyè sa ke mwen te di nou an. Nou wè ki bò li plase tou. Pou li ka bay kòmsi pou li ka konplete limyè prensipal lan. Nou vin gen lous recheno. Lè nou fin gen lous recheno kounya nou vin gen lous de fondo. Lous de fondo an ki pa yon, pa bliye mwen di nou sa, ki se dènye limyè mwen di nou ki pa obligatwa pou nou gen. A vle di, nou gen dwa fin fè triyang nou an, pa di a fòk si o si ou gon limyè de fondo. Non, ou pa bezwen lous de fondo. Lous de fondo an se yon lous ki opsyonal. Opsyonal vle di, a vle di se yon opsyon ke li ye. Si toutfwa ou jwenn opòtinite pou mete yon lous de fondo, ou mete li. Ou mete li pou kisa? Paske l ap itil ou pou ka wè dekorasyon ki dèyè do moun nan. Men si w pa jwenn yon limyè pou mete yon lous de fondo, pa panse a vle di ke li se yon bagay si o si ki obligatwa pou genyen l. Sa ki obligatwa pou genyen, fòk si o si ou gen yon lous prensipal, fòk ou gen yon kontralous ki sitiye pa dèyè do moun nan, e fòk ou gen yon lous de recheno tou pou fin konplete onb moun nan ki nan lous prensipal la. Donk, se twa limyè sa yo ki pral vin fòme triyang de Rembrandt nan, e se avèk menm teknik triyang de Rembrandt sa ke w sipoze toujou minimòm bat pou w toujou genyen nan yon sèn pou konplete teknik dekleraj ou yo. E mwen panse ke nenpòt moun ki ap swiv kou sa jiskaprezan la dwe wè e konnen enpòtans direksyon fotografi an genyen nan sinema. Lè w fin swiv kou sa, ou gen pou rann kont ke direksyon fotografi a, direksyon d'art lan, se yon bagay ki souvan manke nan tout pwodiksyon odyovizyèl ayisyen fè. M ap pwofite salye epi bay respè a Bruno Miral, a Bruno Mural ki se reyalizatè Kafou, ki se yon fim ayisyen ki gen yon bon direksyon fotografi e direksyon d'art tou ke mwen te gade. Mwen panse se absans de pati sa yo, de pati sa yo ki se direksyon fotografi e direksyon d'art lan, ki se absans de pati sa yo nan sinema ayisyen ki fè tout moun toujou ap repete ke se teyat sèlman nou toujou fè. Donk, kounye a nou pral pale de sa yo rele, kounye a nou pral pale de sa yo rele filtè yo, oubyen koulè limyè yo. Pa bliye se de limyè nou ap pale la nan direksyon fotografi an. Depi w wè m ap pale w de filtè, m pale w de koulè, menm si m ta di w koulè, pa panse se koulè rad, pa panse se koulè eksetera, koulè kay oubyen koulè mi, pa panse a sa yo. Depi w wè m di w koulè pandan n ap pale de direksyon fotografi an la, met nan tèt ou ke se koulè limyè yo m ap pale. Si mwen pale w de filtè ki pou chanje koulè, tèl koulè an tèl koulè, gentan met nan tèt ou ke se de limyè m ap pale, sa vle di se limyè, se koulè limyè yo menm m ap di w ki chanje tèl koulè an tèl koulè, men se pa rad oubyen se pa mi oubyen se pa imaj ke w ap filme an, men se limyè yo. Paske koulè limyè yo enpòtan anpil. Paske nou menm lè n ap rakonte yon istwa nan sinema, nou itilize limyè yo kòm yon èd pou ranfòse sa nou vle eksprime nan istwa nou an. E mwen vle nou konnen tou ke nan pati direksyon fotografi an, lè m ap pale nou de koulè, mwen vle nou toujou mete nan tèt nou ke se de koulè limyè yo m ap pale. Sa vle di pou nou pa pèdi nan sa nou rele koulè estetik ki pral antre nan direksyon da avèk koulè limyè ki antre nan direksyon fotografi an. Donk, pa bliye direksyon fotografi an se limyè l ap jere. Donk, si m pale nou de koulè, met nan tèt nou ke se de koulè m ap pale, ke se de limyè m ap pale, e pa e de koulè limyè yo m ap pale, e pa de koulè, e koulè, koulè rad oubyen eksetera. Ok. Donk, jan m t ap di nou an, nou itilize limyè pou nou eksprime emosyon e koulè limyè an enpòtan anpil. Pa egzanp, limyè an ka koulè cho oubyen li ka koulè frèt. Li ka koulè cho, jan nou wè li an la, li ka koulè cho, oubyen yon limyè ka koulè frèt. Ok? Kounya, limyè koulè cho yo, limyè ki koulè cho yo, ki se limyè ke nou itilize souvan Ayiti yo, ki koulè jòn oubyen jòn abriko. Nou konn wè limyè jòn oubyen jòn abriko nou konn achte Ayiti ki gen nan kay Ayiti yo, ebyen limyè sa yo, yo rele yo limyè cho. Ebyen limyè sa yo, nou dwe itilize yo pou eksprime anfans, pou eksprime imajinasyon, jan nou wè mwen make li la, oubyen kontantman. Ou ka jwenn koulè limyè sa yo kounya. Pafwa, nou itilize sa yo rele filtè an. Sa vle di, gen de tip de filtè tou. Gen de tip de filtè. E, oubyen pafwa yo rele li jelatin, filtè an yo konn rele li jelatin dèfwa tou dirèkteman, men m prefere di filtè pou nou ka plis abitye. Gen de tip de filtè. Nou, ke yo plase devan limyè yo, menm jan nou wè nan egzanp sa la, ok, menm jan nou wè nan egzanp sa la, donk filtè nou mete devan yon limyè sèvi pou li chanje koulè limyè a e redui pafwa tanperati limyè. Nou gen premye filtè an ki se CTJ. Jan nou wè mwen make li la an jòn abriko. CTJ, nou gen premye filtè an ki se CTJ. Pa bliye mwen di nou gen de tip de limyè, yon limyè cho, sa vle di yon limyè koulè cho, yon limyè koulè frèt. M di nou gen de tip de koulè limyè. Yon koulè limyè ki cho, yon koulè limyè ki frèt. Mwen di nou gen de tip de filtè, yon filtè ke yo rele CTJ, ki se koulè tanperati jòn, jan nou wè m ekri li an la, vle di ki se yon limyè koulè jòn, e mwen di nou kisa ki limyè cho deja, vle di depi nou ap pale de yon limyè cho, depi nou rantre lakay nou, nou wè yon limyè jòn, nou sipoze gentan di tèt nou, a, sa yon limyè cho li ye. Limyè cho poukisa? Paske li koulè jòn. Tout limyè ki koulè jòn yo, yo rele yo limyè cho. Filtè an kounye a, nou pale de filtè. Filtè an, nou gen premye filtè an ki se CTJ, ki se koulè tanperati jòn, ki se filtè yo itilize sou limyè cho yo. Pa bliye mwen te di nou ke limyè cho yo se limyè ke nou souvan itilize Ayiti yo, ki koulè jòn yo, fòk nou toujou achte plizyè papye selofàn pou nou fè filtè an. Paske selofàn nan se yon papye ke yo vann nan kote yo konn vann papye, ki vann zouti lekòl, eksetera, nan magazen ki vann zouti lekòl yo. Depi nou antre yon kote, nou mande papye selofàn, menm jan kòmsi n ap gade wè papye nou wè y ap mete devan limyè an la, se li ki papye selofàn nan. Papye selofàn nan se menm papye transparan n ap gade nan egzanp lan la. Men li yon ti jan pi di ke plastik lan. Li pa yon plastik ki fen anpil. Li yon ti jan pi di ke plastik lan. Se sa k fè yo rele l papye selofàn. Nou mèt al mande li, n ap jis di papye selofàn nan nenpòt ki magazen, y ap ban nou li. N ap jwenn achte li nan lekòl ki konn vann papye ak materyèl lekòl yo, eksetera. Nan magazen ki konn vann papye oubyen materyèl lekòl yo. Mwen di nou fòk nou toujou achte anpil paske pafwa limyè yo konn tèlman cho epi apre yon tan ke w ap itilize filtè an, li konn kòmanse ap boule paske li pa ka reziste a chalè a ankò. Lè sa, fòk ou chanje li. Ok, apre sa, menm jan nou gen filtè koulè jòn, nou gen filtè tou, nou gen filtè koulè jòn, menm jan nou gen filtè koulè jòn nan, nou gen filtè tou ki koulè ble, ke yo rele CTB, jan nou wè mwen make li pou nou an la. Ki se pou limyè koulè frèt yo. Donk, limyè frèt yo, se limyè blan nou konn itilize Ayiti yo, oubyen limyè blan. Nou konn wè limyè blan pafwa, li konn bay aspè yon limyè ble. Dèfwa ou konn anndan kay la, ou panse se yon limyè ble ke li ye. Poukisa? Paske li blan, se vre, men li bay yon aspè ble. Li pa tankou limyè jòn yo. Enben, limyè sa yo plis itilize pou eksprime yon kote ki frèt, oubyen lannwit, jan nou wè m make l la, oubyen tristès. Donk, kounye a, pafwa limyè ou konn deja ble, men oka ou li twò blan, w ap mete filtè ble an. E yon egzanp m ap ban nou, lè mwen di nou ke men kisa ke chak limyè sa yo eksprime an, li enpòtan pou nou konnen ke mwen aprann nou ke gen de tip de limyè, yon limyè jòn, yon limyè ble. Koulè frèt e koulè cho. Donk kounye a, limyè sa yo mwen di nou men kisa yo eksprime. Mwen di nou koulè frèt lan ki se tip de limyè ble yo. Donk limyè sa yo, yo itilize yo pou eksprime frèt, lannwit, tristès. Pran pa egzanp, nan egzanp nou te gen anlè an la, dèyè do misye an, lè n ap gade fon, luz de fondo an ki dèyè do misye an, yo itilize yon limyè ble. Sa vle di, si yo itilize yon limyè ble, limyè ble an ki limyè mwen di nou li ye? Se yon koulè frèt. Sa vle di se yon koulè frèt yo mete epi ki koulè ble dèyè do misye. Poukisa? Paske yo eksprime lannwit. Paske misye se nan aswè l ap li liv ke l ap li an. Donk yo oblije mete yon limyè ble dèyè do misye pou fè w wè ke se limyè lalin nan ki antre. E limyè lalin nan, se limyè frèt ke li ye. E donk yo oblije mete li ble. Apre sa nou vin genyen, talè. Donk jan mwen t ap di nou an, sa yo se de filtè ke mwen aprann nou yo. Gen anpil lòt filtè ke ou ka itilize selon gou pa w, ki se wouj, vè, woz, eksetera. De sa mwen montre w la yo, ki se ble avèk jòn nan, se paske ak de sa yo, ou ka eksprime tout bagay ke w vle nan sinema. Sa vle di wouj, vè, woz yo, eksetera, yo egziste, se de seri de koulè ou pral itilize selon gou pa w, selon paske w anvi mete l pou ka fè pi bèl, paske lè yon moun etidye direksyon fotografi, paske pa bliye mwen te di nou se yon etid ki avanse ke li ye, lè yon moun etidye li espesyalize li an direksyon fotografi, li vin aprann itilize filtè wouj, filtè vè, filtè woz, filtè, eksetera. Donk, moun sa kounye a, li ka itilize filtè sa yo. Men ou menm ki se yon direktè fotografi, de filtè sa yo, se yo ki sipoze enpòtan pou ou, paske ak de filtè sa yo, ou ka eksprime tout bagay ke w vle nan sinema. Nenpòt giyon nou genyen an, w ap toujou itilize swa jòn abriko, swa limyè jòn, oubyen swa limyè ble. Oubyen ou itilize swa limyè cho oubyen limyè frèt. Pa bliye mwen di nou limyè cho yo se limyè ki koulè jòn yo, limyè frèt yo se limyè ki koulè ble. Ok, apre sa nou ka ajoute yon koulè ki se ND. ND an ki vle di netral, netral dansite, ki se koulè, ki se pa, a vè, ok, netral dansite. Se pa Se yon filtè ke yo itilize, paske netral dansite an li koulè nwa, se yon filtè ke yo itilize, menm jan nou gade mwen mete egzanp lan la pou nou an la, yon filtè ke yo itilize pou bese entansite limyè. Se pa yon koulè ke li ye. A vle di, menm jan avèk yon ble, yon wouj, yon vè, se pa yon filtè, sa pa yon filtè kòmsi ki pral bay koulè, men se yon filtè ke yo itilize pou bese entansite limyè. A vle di, lè limyè an twò fò, yo itilize filtè sa pou bese limyè an. Men pafwa, ou konn pral filme yon pwojè epi limyè solèy la oubyen pwojektè an twò fò. Donk, lè sa, ou ka itilize yon filtè ND, netral, pou ka bese entansite limyè an. Menm jan nou wè nan egzanp sa la ke nou gen an la, la mwen mete kèk egzanp pou nou toujou, pa anba la, men lè n ap gade nan egzanp sa la, n ap gade nan filtè a. Si nou gade filtè a, n ap gade pati sa la, li gen plis limyè, men nan filtè an la, nou gade nan filtè an la, n ap wè kòmsi ke li bese entansite limyè, eksetera. E donk, jan mwen t ap di nou an, la mwen mete kèk egzanp pou nou ka konn sa k filtè yo. Sa se yon ND ki la, ki an nwa lan. Epi anba la, se filtè pou koulè yo. Nou ka wè, jan m te di nou an, gen anpil koulè, gen ble, wouj, woz, eksetera. E gen vè, gen ble, e tout sa yo. Donk, mwen menm, sa mwen te fè pou nou, mwen ban nou sa ki pi enpòtan yo e ke nou ka toujou itilize yo, ki se de, ki se filtè jòn nan epi filtè ble an. Filtè jòn nan ki mache ansanm avèk limyè koulè cho, paske limyè koulè cho yo, se koulè jòn, se limyè jòn yo. Filtè ble an ki mache avèk limyè koulè ble, paske limyè koulè ble an se limyè frèt e ki koulè ble. Ok. Lòt bagay ki toujou konn pase, se lè ou mete yon pwojektè ki ka nwi, se lè ou mete yon pwojektè ki ka nwi oubyen boule pèsonaj nou an. Sa se yon limyè ki fò anpil e n ap bezwen rann li pi swa oubyen pi fèb. Lè m di pi swa, depi mwen pale nou de swa nan kou an la, nou mèt konnen mwen vle di nou pi fèb. Sa vle di nou ka rann li pi swa oubyen pi fèb pou pèsonaj lan ka alèz. Donk nan moman sa, pase nou nan moman sa, ta pase nou nan yon sèn, nou ka toujou itilize sa yo rele yon difusor, oubyen pou moun ki pa gen kòb yo, nou ka just achte papye bè. Papye bè an tou n ap jwenn li nan menm lokal ki konn vann papye pou bay lekòl, timoun, eksetera. N ap achte papye bè pou nou plase devan limyè an, sa ap rann li pi fèb. Paske papye bè an sèvi difizè, difusor dèfwa. Sinon, nou ka itilize yon softbox. Sa se sa ke yo rele yon softbox lan, ke m panse anpil nan nou, nan moun ki fè fotografi yo, nou konnen li. Donk, avèk yon difusor, avèk yon difusor, nou ka rive, nou ka rive rann iliminasyon an pi swa oubyen pi fèb. Nou ka desann entansite limyè an lè li twò fò. Menm jan n ap gade nan egzanp patnè an la kounye a, n ap gade nou wè patnè a chita la ap li, li ka li la paske avèk yon difusor yo desann entansite limyè an. Kontrèman avèk egzanp nou te gen anlè an kote la, limyè an vrèman jennen vi misye pou li ta chita trankil pou l ap li, eksetera. Ok, mwen toujou bay kèk egzanp pou nou si nou pa gen lajan, si nou pa gen lajan, oubyen nou manke materyèl, kòmsi kijan pou nou ka rive jwenn menm rezilta yo. Mwen toujou chèche yon fason pou mwen eksplike nou, paske mwen konn reyalite Ayiti an tou kijan li ye. Mwen jwenn yon fason pou mwen, si nou pa gen lajan oubyen nou pa gen materyèl, pou mwen ka toujou kontinye fonksyone e reyisi tout sa nou pral fè yo byen tou. Nan ka sa mwen mete pou nou ke difizòl lan, e se tankou papye bè yo. Donk, ale nan magazen lekòl yo, mande achte papye bè si w bezwen yon difusòl. Si w pa gen filtè tou, ou ka toujou ale nan menm magazen sa epi w mande achte papye selofàn, ke m sot di nou ki se papye transparan ki gen tout koulè, oubyen papye jelatin. Y ap montre nou yo, epi lè sa n ap chwazi, nou achte. Ki ba pri, ki ba pri, ki pa pou filtè, menm jan nou te ka achte yon filtè pou kamera menm, ki pral koute nou chè, men avèk menm papye sa yo n ap jwenn menm rezilta, e menm rezilta sa a ki ap koute nou mwen chè, paske papye sa yo, kòm yo pral vann nou, m pa konn konbyen li ye aktyèlman la, men se si ke li mwen chè, l ap mwen chè ke achte yon filtè pou kamera. Donk, ok. Donk, kounye a, ann avanse avèk kijan yo rele tip de limyè ke yo itilize nan sinema. Kijan yo rele tip de limyè ke yo itilize nan sinema? Nou gen mini panoramico, ke ou ka itilize kòm luz de fondo ou contraluz. Mwen tou make l pou nou la. Sa vle di depi ou wè tip de limyè sa, se li ke yo rele limyè mini panoramico an. Depi ou wè se limyè sa yo yon moun ta montre w, ou gentan konnen limyè sa men pou kisa w ka itilize l. Paske chak limyè ke w genyen yo, gen pou yon bagay ke w ka itilize l. Pa bliye nou konn sa ki luz de fondo kounye a, nou konn sa ki contraluz tou, paske mwen te eksplike nou kisa ki contraluz, kibò w plase li, kibò w pozisyone li, kibò yo pozisyone luz de fondo tou, mwen te montre nou sa. Donk, limyè sa toujou fò anpil, epi li gen anpil lonbraj ki parèt lè w mete li sou pèsonaj la. Se pou sa, yo toujou itilize yon difizè pou redui limyè an. Li ale de 500 a 1000 watt. Mwen mete sa pou nou, mwen mete kòmsi konbyen li mezire an pou nou, paske li nesesè pafwa pou konn konbyen watt limyè an ye pou evite li sote kote w ap itilize li an, paske pafwa si w pa avèk yon elektrisyen eksetera, bagay sa yo bon, malgre mwen di nou fòk nou toujou avèk elektrisyen, neglijans konn fè yon moun dèfwa pa mennen yon elektrisyen, donk fòk plizoumwen omwen ou gen dwa gentan prepare w, ou konn konbyen watt e ke limyè an ye, pou w ka gade èske l ap ka fonksyone ansanm avèk kote w pral filme. Apre sa, nou gen yon lòt limyè ki se Fresnel, ke nou wè ki la anba la. Fresnel nan li menm nan, e yo toujou itilize li kòm lous prensipal. Menm jan mwen make li pou nou la a, sa vle di, si yon moun mennen yon mini panoramiko ban nou, nou gentan konnen nou pral mete li kòm luz de fondo, kòm kontralous, n ap ka itilize limyè sa. Apre sa, si moun nan mennen yon Fresnel ban nou, nou gentan konnen n ap gen li kòm lous prensipal. Fresnel yo toujou gen yon ti bouton ki souvan wouj, jan n ap gade an la a, ki sou kote an, ki souvan wouj, menm jan n ap gade nan egzanp la. Ebyen, bouton sa sèvi pou bay plis limyè oubyen fè limyè an pi fèb. Menm jan mwen mete de egzanp, mwen te mete de egzanp pou nou anba la. Ok, la, n ap gade la, limyè an vrèman trè konsantre sou vizaj misye. Pa rapò a la, limyè an ti jan rantre, limyè an ti jan fèb. Senbe se avèk menm bouton sa ke w itilize pou w ka konsantre limyè an oubyen pou w ka dekonsantre limyè an. Menm Fresnel lan, pa bliye mwen di nou Fresnel lan, ou itilize li pou lous prensipal ki se limyè sa n ap gade an la, li rele Fresnel. Nou ka toujou chèche achte chak limyè sa yo apatou avèk non yo. N ap jwenn achte yo, nou gen dwa achte yon grenn, de grenn oubyen yon sèl nan chak limyè yo, nou guardar yo, nou gade yo lakay nou pou lè nou pral ap fè triang. Omwen si nou te gen dwa gen 3 limyè yo, 3 tip de limyè yo, l t ap bon pou nou. Tan kòm la, ou ta gen yon Fresnel, ou gentan konnen ou gen yon lous prensipal, pa bliye kòmsi fò fè triang de Rembrandt lan, ou gen yon luz de fondo epi yon kontraluz. Sa vle di ou bezwen 2 nan limyè sa, ou bezwen 2 nan limyè sa yo, ou bezwen yon limyè konsa pou achte. Kounye a lè w achte 3 sa yo omwen, ou konnen ou toujou gen triang de Rembrandt ou ki ansanm avè w, ou pa bezwen luz de fondo. Luz de fondo an, si w ka jwenn opòtinite ou jwenn yon ti limyè ou ka itilize pou mete yon luz de fondo, lè sa w gen dwa just avanse epi pou just vin fè sa w gen pou fè an, etsetera. M panse kòmsi e pafwa yo itilize, jan mwen ta pral di nou sa, e limyè sa ke, padon, pa ko, ok, mwen te la. Donk, nou fin itilize manèt lan pou nou konsantre oubyen dekonsantre, e jan mwen sot di nou an. Menm jan n ap gade nan egzanp lan la. Apre sa, nou vin genyen luz de tubo fluorescente yo, ke yo souvan itilize kòm limyè de recheno. Sa vle di la, ou gentan gen luz recheno, ou gen kontraluz, ou gen kontraluz, ke m sot montre w ki limyè ou ka itilize pou li. Mwen montre w ki limyè ou ka itilize pou limyè prensipal. Kounye a, m ap montre w ki limyè ou ka itilize kòm luz recheno. Donk, luz recheno an kounye a, ke yo souvan itilize kòm limyè recheno, se luz turbo sa w ap gade an la nan egzanp lan la. Limyè sa konn gen 2 ou 4 tib limyè ladan l. Pafwa se nou ki ap deside konbyen tib k ap limen anndan l. Pafwa yo itilize yon filtè vè tou devan limyè sa pou ka ekilibre limyè ble ke yo poze an. Paske limyè sa yo konn vin byen fò, men yo pa konn tèlman limen blan. Jan menm jan n ap gade nan egzanp la, n ap wè kòmsi li bay yon aspè limyè ble. Donk, se paske li toujou bay yon aspè limyè ble. Donk, pafwa yo konn mete yon vè devan l pou ekilibre li. E tou sa, yon filtè vè yo konn mete devan l pou ekilibre l. Ok. Pou nou avanse, nou pral pale de tanperati koulè yo. Pa bliye mwen di nou chak fwa mwen di koulè, se limyè m ap pale. M ap pale de koulè limyè. Depi nou tande koulè, sa vle di se limyè pou nou wè. Ok, nou pral pale de tanperati koulè. Koulè yo. Sa vle di ke nou pral pale de degre koulè ke limyè yo pwodui. Paske chak limyè avèk ou san filtè nan limyè ke nou genyen yo, fòk nou toujou konnen ke kamera nou ap filme an li pa entèlijan. Menm jan ak je nou. Donk fòk nou endike li ki tanperati koulè kote nou ap filme an. Sa m vle di pa la, limyè se yon bagay ki pwodui yon tanperati e koulè nan nenpòt ki espas. Pa egzanp, si w nan yon chanm ki fè nwa epi w mete yon anpoul wouj limen, chanm nan ap klere, men l ap wouj. L ap wouj tou paske anpoul lan wouj. Donk sa se menm bagay lan pou nenpòt ki limyè ou mete. Se sa k fè mwen di nou ke limyè se yon bagay ki pwodui tanperati ak koulè nan espas ke ou mete li an. Yo mezire degre limyè an K. Menm jan nou wè mwen mete li an la. Tant degre an K limyè an pi wo, enben se tant limyè an pi frèt. Tant li pi ba, se tant li pi cho. Se pou sa ke yo konsidere limyè solèy lan nan sinema kòm yon limyè frèt ki pwodui 5600 degre. Pa paske solèy lan se yon solèy pou w al di a solèy la cho la pou w panse solèy lan se yon limyè cho ke li pwodui. Non. Solèy la pwodui yon limyè frèt, paske limyè frèt yo koulè ble. Solèy lan pwodui yon koulè limyè ki koulè ble. Donk se sa k fè, kòm se yon limyè ble ke solèy lan pwodui, li vin se yon limyè frèt, paske pa bliye mwen te aprann nou sa anlè an, mwen te di nou limyè blan e ble yo, se limyè frèt ke yo ye. Limyè jòn yo, se limyè cho, yo rele limyè koulè jòn, koulè cho. Donk, limyè solèy lan, li mezire a 5600 degre K, e donk li se yon limyè frèt. Poutan, anpoul lakay ou an, se yon limyè cho ki pwodui 3200 degre K. Yo konsa, men ki se yon limyè cho paske li jòn. Menm jan nou ap gade, sa a se yon anpoul lakay ou ke li ye, kote ki make 3200. Epi nou konsidere sa kòm limyè solèy lan tou ki se pi gwo degre nou panse kòmsi limyè ki ka pwodui. Donk, lè w pral filme ak yon kamera pwofesyonèl, jan m di w lan, fòk kamera konfigire pou l pa just rete sou koulè ke limyè kote w ap filme an pa li an. Se pou sa ou dwe toujou fè sa yo rele yon balance des blancs. Pa egzanp, si m ap filme nan yon lari epi pèsonaj mwen an gen yon rad gri, pa egzanp, san balans blan, n ap wè rad sa ap vin koulè vè nan kamera, oubyen ble. Donk, balans dè blan sa, balans dè blan sa, e, Padon. Ok, pa egzanp, jan mwen t ap di nou an, si n ap filme nan yon lari epi pèsonaj mwen an gen yon rad gri, pa egzanp, san balans dè blan sa, n ap wè rad sa vin koulè vè nan kamera oubyen ble. Donk, balans dè blan sa, se yon fason pou di kamera men ki tanperati koulè kote w ap filme an. Kounye a, kijan m ap fè balans dè blan? W ap pran kamera ou an, w ap wè nan konfigirasyon an, gen yon kote ki make white balance. Ebyen, oubyen balance des blancs tou, li konn make an fransè, je crois. E answit, w ap pran yon fèy blan, w ap mete li anfas kamera, epi w ap antre nan white balance an. Epi, w ap wè lè sa a, rad ki sou moun nan ap parèt gri, si l gri, oubyen blan, si l blan. Poukisa? Paske dèfwa, kamera pwofesyonèl yo konn nan men w, epi ou kòmanse ap filme yon bagay, epi pandan w ap filme, ou wè rad ki te gri an, lè w kòmanse kòmsi ba l satirasyon, sitou pou moun ki nan fotografi yo, paske gen anpil nèg ki fè fotografi dèfwa ki pa konnen sa mwen ap pale an la kounye a la. Dèfwa nèg la konn fin fè yon foto, epi lè l pral edite foto apre sa, lè li ba li satirasyon, li wè. li vin rann kont ke koulè mayo an ap chanje koulè. Si l te yon gri, li vin vè oubyen li vin ble, li vin twò ble menm, eksetera. Se paske ou pa fè yon balans de blan anvan w te fè foto sa. Sa se mwen ki di w li. Kounye a w ap aprann fè li. Se paske ou pa t fè yon balans de blan anvan w fè foto sa. Paske fòk ou fè balans de blan pou li ka toujou rete avèk menm koulè natirèl la, menm lè w ap satire li, w ap vin satire koulè an nòmal. Tout sa yo se pou te ka konnen kisa ki yon balans de blan e enpòtans ke li genyen avan ou filme. Paske lè w fè balans de blan, ou vin pèmèt ke kamera konnen koulè kote w ap filme an avan tou. Donk lè sa li vin pa chwazi rete sou yon sèl koulè epi li ba w koulè an fini kounye a ki pral vin konplike pou ou nan lè w ap edite. Ok, kounye a ann avanse avèk yon senp kesyon ki se, ann avanse avèk yon senp kesyon ki se, kòman ou ka chanje tanperati koulè an si limyè ou genyen an se limyè cho ou frèt? Avèk filtè CTV yo, avèk filtè ble oubyen avèk filtè jòn. Kijan w ka chanje tanperati an? Sa vle di si limyè an cho, kijan w ka fè pou fè yon limyè cho vin frèt? Kijan w ka fè pou fè yon limyè frèt vin cho? Pa bliye mwen di nou limyè cho yo se limyè jòn, limyè frèt yo se limyè ble. Sa vle di kijan w ka fè pou fè limyè jòn yo vin ble e kijan w ka fè tou pou fè limyè ble yo vin jòn? Enben li senp. E nan limyè cho yo, sa vle di nan limyè jòn yo, si ou mete yon filtè ble, w ap transfòme limyè sa an frèt. Sa vle di si w mete yon filtè ble devan yon limyè jòn, lè sa limyè ap vin pwodui yon limyè ble, imedyatman tou li vin tounen yon limyè frèt, paske li vin tounen yon limyè koulè ble. Si w mete yon filtè jòn devan yon limyè ki frèt, lè sa w transfòme li an limyè ki cho. Poukisa? Paske si limyè an ble, ou mete yon limyè jòn, ou mete yon filtè jòn devan li, l ap vin bay yon limyè jòn, donk li vin tounen yon limyè ki cho imedyatman. Donk, sa vle di ou ka itilize yon filtè ble pou tounen, pou transfòme limyè jòn yo an ble, ou itilize yon filtè ble tou pou transfòme limyè jòn yo an ble. Donk, ki pral vin fè ke ou ka transfòme limyè cho an limyè frèt, ou ka transfòme limyè frèt an limyè cho. Enben, ou ka fè sa, e pa bliye ke mwen te sot montre nou gen de tip de filtè tou, paske pandan m ap di nou sa, menm si m gentan ban nou egzanp lan, mwen te di nou gen filtè ble, gen filtè jòn tou, e mwen te di nou tou gen lòt filtè apre sa, men mwen prefere di nou gen de filtè sa yo, paske avèk de filtè sa yo senpleman, nou ka fè tout sa nou gen pou nou fè nan sinema. E, ok. M ap ba nou yon lòt egzanp pou nou ka konprann pi byen. Si w ap filme anndan yon kay, pa egzanp, e si w ap filme anndan yon kay, epi pandan w ap filme anndan kay lan, pyès kote w ap filme an, gen yon fenèt ki ouvri epi se solèy lan ki klere, limyè solèy lan e antre nan fenèt sa epi li bay sou anndan kay lan. Ann di tout limyè ki anndan kay yo se limyè cho, sa vle di limyè jòn. Lè m di w limyè cho, m di w limyè jòn. Sa vle di depi m ap pale w de limyè cho, m pale w de limyè jòn. M vle nou toujou met sa yo nan tèt nou. Ann di tout limyè ki anndan kay la se yon limyè cho. Enben, kounye a, si limyè solèy la antre, pa bliye mwen te di nou limyè solèy la se yon limyè ki bay koulè limyè ble oubyen blan, donk li se yon limyè frèt. Donk, si limyè solèy la antre anndan kay la, pase pa yon fenèt, e se limyè cho ou bezwen anndan kay la senpleman. Kounye a, kisa w ka fè? Nan menm fenèt sa, ou ka mete yon filtè koulè ble ki pral transfòme limyè. E ou ka mete yon filtè koulè jòn pou transfòme limyè solèy lan an koulè cho, ou ka gen tout, lè sa w ap vin gen tout limyè ki anndan kay lan yo an limyè cho. Donk, m espere ke nou konprann. Kounye a, n ap kontinye avèk ki tip de limyè nou bezwen nan yon sèn. Li ka yon limyè ki swa oubyen yon limyè ki fò. Lè mwen di limyè swa, mwen te di nou sa talè an deja, mwen vle di limyè ki fèb. Depi nou tande limyè swa, vle di yon limyè ki fèb, paske limyè an ka swa fèb, si l pa fèb, l ap fò. Ok? Ak yon limyè swa, li pral ba w yon lonbraj swa. Si w nan sèn nan, ou pa vle limyè an twò fò, enben lè sa a, w ap ogmante pwisans limyè prensipal la epi itilize anpil limyè recheno. Sinon, ou ka itilize materyèl de difizyon yo pou w ka redui entansite limyè an. Si se limyè fò ou bezwen tou, ki se limyè ki pral ba w yon lonbraj ki trè fò ou trè fonse, nou ka jwenn li le pli souvan si n ap filme ak limyè solèy la. Sitou si nan mitan jounen an n ap filme. Se nan mitan jounen an n ap filme. Anba la, mwen make pou nou ke, ok, anba la mwen make pou nou ke solèy lan se yon limyè ki fò anpil, donk si m vle yon limyè ki pi swa lè m ap filme lajounen, mwen dwe tann yon lè ki aprè midi. Oubyen fòk ou tann solèy lan kache dèyè kèk nwaj ki pral vin sèvi w kòm difisòl natirèl solèy lan. Pou tout sa mwen sot di nou yo la yo, pou tout sa mwen sot di nou yo la yo, si w gen yon pwojè epi w pa gen DF avè w, lè mwen di DF pa bliye mwen di direktè fotografi, li mèt se yon ti videyo ou pral filme, gen kote pou w al gade yon egzanp de sa w vle fè an. Pa egzanp, si w pral filme lajounen epi w pa vrèman konnen kijan limyè lajounen dwe parèt, oubyen ou pa ou ka toujou al sou kèk sit pou gade egzanp de kijan limyè yo toujou parèt lè se lajounen. E mwen menm pèsonèlman gen yon sit ke m vrèman trè apresye e ke mwen pral kite, m ap kite link lan pou nou de tout fason. E se yon sit ke mwen vrèman apresye e ke m ap envite nou vizite sit sa, li rele ShotDeck, li rele ShotDeck. M ap kite, m ap mete link lan anba nan deskripsyon an pou nou. Ou ka enskri gratis sou sit sa. Nou ap jwenn egzanp de nenpòt kisa nou vle filme nan yon pwojè ke mwen pral montre nou li la tou. Ban m eseye pataje li ansanm avèk nou. Ok, m ap pataje li ansanm avèk nou. Se sa ke li ye. Good. Sa se sit lan ke li ye. E lè nou gade sit sa, ok, ban m just, ok. Mwen ap eseye yon ti jan agrandi li. Ok, lè nou gade sit sa nou wè an la, sa se egzanp ke li ye, egzanp de, sa se egzanp ke nou genyen de anpil fim, non sèlman fim, mwen ka di nou non sèlman fim, men se egzanp tou de limyè, etc. ke nou genyen. Sit sa rele ShotDeck, lè nou antre sou li, nou fin enskri, etc. Anlè a la, nou gen kote pou nou ekri, menm jan n ap gade a la, nou gen egzanp de limyè, prenons pa egzanp, la m te gentan sou yon bagay, ban m eseye retire li, m ap montre nou egzanp. Prenons pa egzanp, ou gen dwa pral filme yon bagay, ou gen dwa e pral filme yon bagay, kòm se nan direksyon fotografi ou ye, nan direksyon fotografi nou ye la kounya la epi ou bezwen wè egzanp limyè yo, ou ka toujou al sou kèk sit, jan mwen t ap di nou an, pou nou gade kijan limyè an pral parèt. Donk mwen gen dwa chwazi la limyè. M al nan lighting, arebò an la, epi mwen chwazi ok limyè lajounen ki make la. Ou klike sou li, w ap jwenn yon pil egzanp ki pral monte, tout egzanp sa yo se egzanp kòman yo prezante limyè lajounen. Swa anndan yon kay, swa deyò, swa nan lari, eksetera. Kounye a ou menm kisa w pral fè? Ou gen dwa kòmanse gade egzanp yo. Pou nou pa egzanp, w ap wè ok, yo itilize limyè cho la anndan kay lan pou yo montre tèl bagay. A vle di kounye a ou menm ou gentan pral gen yon ide selon kisa w vle eksprime an. Limyè cho yo mwen te di nou se anfans, imajinasyon, kontantman, eksetera. Donk si se kontantman ou menm kounye a ou gen dwa kontan, ok, ou pral kòmanse avèk yon limyè jòn, donk ou gade egzanp kijan yo itilize limyè yo la pou ka ou menm tou, ou bikal ou pou ka ou menm tou kòmanse fè menm wout lan e eseye gentan e konnen ki tip de limyè ou pral itilize nan sèn pa w lan, kijan ou pral fè sa, eksetera. Menm jan n ap gade si mwen pran pou lannwit oubyen moonlight nan la, e ke mwen ka pran l tou, nou pral wè egzanp ki pral monte la yo, se egzanp kòmsi lannwit ki ap ye tou, ke nou pral ap gade ke nou pral ap gade pou egzanp lannwit lan. Ok, men egzanp yo, n ap wè kòmsi pou lannwit lan, tout limyè, pi fò limyè yo itilize yo, se limyè ble ke yo ye. Limyè ble ke yo ye, Sa vle di yo itilize pou montre w lannuit. Alezi w konprann. Se menm jan nou te di sa, tristès tou, lè moun nan tris, tankou m ap gade misye tris, eksetera, yo itilize limyè ble le pli souvan pou tout sa yo. Donk, nou ka toujou al sou sit sa, nou al gade egzanp. Pa senpleman gen egzanp pou limyè sou sit sa. Sa ki bèl nan sit sa, nou gen egzanp pou tout bagay sou sit sa. Kòmsi gen egzanp pou koulè. Si w ta bezwen kòmsi a, yon koulè ki koulè jòn, kijan w ka itilize koulè jòn nan yon fim. Y ap ba w egzanp kijan pou itilize koulè jòn nan. Si w ta bezwen, pa egzanp, tou, e konn kijan, ki tip de plan pou fè, eksetera. Gen tip de plan yo tou. Yo mete egzanp pou sa yo. Tankou m wè la, gade byen pou wè, w ap gade koulè jòn nan. Wè, koulè jòn, kit se nan limyè, kit se nan alte, tout sa yo la yo, se koulè jòn ke yo ye, ki itilize. Donk, ou ka toujou gade plan sa yo. Tip de shot ki gen yo tou, a vle di plan, w ap gade plan anlè, e w ap gade low ang, high angle, ki se plano jeneral ke nou te pale de li an, e nou gen low, a vle di tout sa yo, se de seri de egzanp, se yon sit pou al gade anpil egzanp. Paske, kòm se nan direksyon fotografi, mwen kite, m ap kite link sit sa pou nou anba, pou nou ka toujou al swiv li, eksetera. Mwen te just vle fè nou wè li, m p ap rete twòp sou li. Ok. Donk, jan mwen t ap di an, nou ka toujou al gade egzanp sa yo, kòmsi si nou vle fè yon aube nan maten, nou bezwen wè yon crépuscule, oubyen nan aswè, si nou pral filme nan aswè, nou bezwen pran yon egzanp, nou bezwen yon egzanp de kijan limyè an prezante nan maten, nou ka toujou al sou sit lan, nou gade egzanp lan, apre sa nou ok. Paske kòm se nan direksyon fotografi nou ye, n ap pran egzanp ak limyè yo. Tankou la a, kote m sot nan lis yo, mwen gade kòmsi tout egzanp lajounen, aswè, nan maten, eksetera. Men nou menm tou, nou gen dwa pi devan, nou gen dwa pa senpleman bezwen egzanp nan direksyon fotografi, nou gen dwa bezwen yon egzanp tou pou nou konnen ki ang pou nou chwazi, ki aspè nou ap bay tèl bagay, ki koulè pou nou chwazi pou videyo nou an, nou gen dwa al gade egzanp koulè yo tou nan sa pou nou chwazi, ki pa pwoblèm, paske se pou sa sit sa la. M ap kite link lan pou nou, jan mwen di nou an, al ladan li tanpri. Ok, apre sa, apre sa, nou ka, nan ka ou nou pa gen lajan pou achte materyèl pou nou ka fonksyone, paske mwen m toujou ban ti rezilta nou, kòmsi pou, paske m konnen pa gen kòb. Mwen mete kisa nou ka achte pou nou fè yon tounaj epi kreye pwòp limyè pa nou, oubyen gen tout afè pa nou pou nou fè direksyon fotografi nou nan nenpòt ki tounaj nou, ki ap san pwoblèm, ki ap a ba pri pou nou. Tout lis materyèl mwen make la yo, ke nou wè ke mwen make la yo, se materyèl ke nou ka achte pou nou kreye direksyon fotografi nou a ba pri nan Ayiti. Donk, mwen mete, jan mwen make li an la, mwen mete yon tiyo PVC, ke m panse nou konn sa ki yon tiyo PVC deja, e 3 tès PVC tou, ke nou ka toujou al mande nan kote yo vann materyèl plonbri yo, 5 bouchon PVC. Si se bouchon a presyon, l ap pi bon. E rakò PVC, tout sa yo se, tout sa m make an PVC la yo se bagay ke n ap jwenn kote yo vann materyèl plonbri yo. Depi nou parèt nou bay non yo konsa, y ap gentan wè kisa nou vin achte, y ap montre nou, epi nou menm tou lè nou wè li apre sa. Gen kòl pou PVC an tou, gen riban adezif, fòk gen riban adezif nan tounaj lan, kit se transparan oubyen riban adezif nwa tou ke elektrisyen yo konn itilize yo, l ap bon. Nou gen gòm Eva Negra. Gòm Eva Negra sa, se kote yo vann zouti pou lekòl yo, kote yo vann bagay lekòl, eksetera, ke n ap jwenn li. Depi nou mande li, n ap wè kisa li ye, ki tankou yon plak nwa, eksetera. Anpoul, anpoul ki se limyè, nou konn sa k anpoul, paske nou gentan konn sa k anpoul Ayiti. N ap bezwen anpoul ke n ap jwenn nan magazen elektrik yo. Nou ka achte 4 oubyen 4, ann di si n achte 4 tip de anpoul, n achte 2 anpoul frèt, n achte 2 anpoul cho. Nou konnen anpoul cho an se anpoul ki jòn yo, nou konnen anpoul frèt lan se anpoul ki blan oubyen ki ble yo. Donk, nou ka toujou achte 4. Nou gen katon, vye katon ki konn gen kòmsi ki tire nan tout atè, nan tout kwen, eksetera. Nou ka toujou gen katon natirèl sa yo, ki lakay nou, nou achte yo. Apre sa, nou gen yon ti vis byen fen ke n ap bezwen. avèk yon ekrou a otoblokan epi 2 wondèl. Kote yo vann materyo konstriksyon yo, n ap jwenn sa. Ti vis sa, se ti vis, m pa konn si nou konn wè, gen yon ti vis ke yo konn vann avèk yon ti bagay kòmsi ki se yon ti anplasman yo ba w pou vis lan, ou fè yon tou nan mi an epi ou mete li, epi lè w fin mete li kounye a w ka vise vis lan anndan l. Donk e sa ke mwen te vle di an lè mwen di ti vis ki ansanm avèk ekrou a otoblokan. E nou bezwen nenpòt, nou bezwen anpil nan ti vis sa yo. Poukisa? Paske lè nou pral ap koke anpil bagay anlè pa rapò a pozisyon limyè yo tou, si nou pral ap koke PVC yo pou nou koke limyè anndan yo, etsetera, etsetera. Donk, n ap bezwen tout ti vis sa yo. Apre sa, pou nou fini, ou dwe achte papye aliminyòm. Papye aliminyòm nan, nou konnen ki sa l ye, se papye kòmsi ke nou ap ka itilize pou nou voye limyè sou figi yon moun. Sa vle di, yon sèl limyè ka itilize nan menm bò, nan yon menm bò pou voye li sou figi yon moun, ke n ap gen pou nou wè toujou nan direksyon atè an, ke mwen gen pou m eksplike nou bagay sa yo. Donk, avèk lis materyèl ou wè mwen ba w la yo, ou ka rive fè tout sa ou wè m sot montre w yo. Ou ap just plase limyè ou kote pou plase l, apre si se pou mete filtè w ap mete l. M gentan di nou kijan yo chanje limyè cho an frèt, m di nou kijan yo chanje limyè frèt an cho, m di nou tou kijan yo chanje limyè, kijan yo plase limyè yo. Sa vle di si w ap bezwen limyè prensipal, w ap bezwen, si se yon ang, si se triyang Rembrandt lan ke m konseye tout moun se li pou nou itilize pou le moman paske l ap pi ba pri pou nou Ayiti, si nou pa gen tout materyèl pou nou gen yo. Avèk triyang Rembrandt lan, m gentan di nou ok, ki bò n ap gen limyè prensipal nou, ki bò n ap gen kontralous nou e ki bò n ap gen limyè reche nou, nou tou. Mwen ansenye nou tou ke gen limyè de fondo ki pa obligatwa, men ki se yon limyè kòmsi ke nou ka itilize konsa konsa. Apre sa, m vle pale nou de konfigirasyon kamera, mezanmi. M vle pale nou de konfigirasyon kamera ki se yon bagay ki vrèman enpòtan. Paske m pa bliye, paske pa bliye mwen di nou ke DF lan ki se direksyon, direktè fotografi an, li responsab konfigirasyon kamera k ap filme yo. Moun ki fotograf yo plizoumwen ap abitye avèk konfigirasyon kamera yo. M ap kòmanse pa di nou ke si nou vle toujou gen yon imaj ki nòmal nan sa nou pral filme yo, fòk nou toujou panse ak sa nou wè mwen pral di nou la yo e ki make la yo. Nenpòt ki kamera ka konfigire otomatikman tou. Men lè kamera konfigire pou kò l, se pa tout fwa w ap jwenn rezilta w ap chèche an. Men si se ou ki konfigire kamera, selon sa m pral di w la yo, imaj ou an ap toujou nòmal. Donk, imaj ou an ka nòmal, pou imaj ou an ka nòmal, ou sipoze ka jere 3 bagay sa yo, ki se dyafragma, velocidad de obturación, epi sa nou rele ISO an. Dyafragma se kote limyè an, dyafragma se kote limyè an antre nan kamera a. E menm jan nou wè nan egzanp sa ke mwen genyen la yo. Donk, nan kamera, n ap wè dyafragma toujou make avèk yon F, menm jan li make la. Donk, lè nou gade konfigirasyon kamera, n ap toujou yon ti F anlè a ki gen yon 1 ka dèyè l oubyen yon 200, yon 1, yon 1 konbyen, yon 1 sesi, jan w wè sa make la, yon F16, F11, eksetera. Yo rele sa dyafragma. Tant dyafragma pi ouvè, se tant gen plis limyè nan sa w ap filme a. E tant li pi fèmen, se tant sa w ap filme an gen mwens limyè nan sa w ap filme an. Si nou gade nan egzanp ki anba la a, n ap wè kote ki make F8 lan. N ap wè kote ki make F8 lan la, mwen gen mwens limyè ke sa ki make F4 lan. Ok? Paske nan F8 lan, e paske nan F8 lan, dyafragma fèmen e pa gen anpil limyè ki antre al sou imaj lan. Lè w gade F4 lan, tou w ap wè gen anpil limyè paske dyafragma ouvri plis e plis limyè pase. Lè w fin konfigire dyafragma imaj ou an, si imaj la w fin konfigire dyafragma, si imaj ou an toujou pa ko, toujou pa bon, si imaj ou an pa ko fin bon, paske si w fin konfigire dyafragma, sa se premye pa ke l ye, si imaj ou an toujou pa bon, enben ou dwe al konfigire sa nou rele velocidad de obturación nan. Lè m di velocidad lan, mwen vle di vitès. Velocidad vle di vitès an espanyòl. Donk, velocidad de obturación nan se nonb de tan ke lantiy lan ouvri oubyen fèmen pou limyè an antre an. Sa vle di ke gen yon nonb de tan, gen yon nonb de tan ke li ouvri pou resevwa limyè lè w ap itilize li. Donk, ou ka fèmen obturador lan oubyen kite li ouvri plis tan pou resevwa limyè. Se sa k fè nou pale de vitès obtirasyon an franse ke yo di velocidad de obturación an an espanyòl. Tant velosite an plis ou pi rapid, gen mwens limyè k ap antre. Donk, imaj lan ap pi nèt. E tant velosite an pi piti oubyen pi lan, gen plis limyè k ap antre, donk imaj lan ap manke nèt epi li p ap fokis. Menm jan si n ap gade kòmsi mwen mete de egzanp pou nou anba la, n ap wè kamera la ak vitès 1.30 lan, imaj lan flou. Tandike avèk vitès 1.400, 1 a 400, imaj lan vin pi klè. Donk, pou nou fini, pou nou fini, ou dwe konfigire sa nou rele ISO an, ki se sansiblite kamera pou resevwa limyè. Tant ou gen plis ISO, se plis imaj ou an ap pi klè. Men l ap soti avèk bwi lè li anpil. Ki se ti gren, ou konn wè kòmsi dèfwa ou fè yon foto epi ou wè l gen ti gren ladan l dèfwa, kòmsi ou wè l gen anvi gen ti gren. Yo, men ti gren sa yo, se pa ti gren, men yo rele sa bwi. Li vin soti avèk bwi, imaj ou an soti avèk bwi, se sa k fè l fè gren an. Menm jan si n ap gade nan egzanp mwen mete pou nou la a, n ap wè imaj ki gen 100 ISO an klè, tandike sa ki gen 600, 6400 ISO an, li gen gren ladan l, n ap wè l gen bwi ladan l, kòmsi l yon ti jan gen gren ladan l. Se pou sa mwen toujou konseye yon moun pou li pa twò abize de ISO an. Paske nan edisyon apre sa, ou ka vin gen pwoblèm nan edisyon apre sa, menm si ou ka jere sa kanmenm. Ok, kounye a nou pral pale, nou dwe pale de profundidad de campo. Profundidad de campo an, nou menm reyalizatè, nou souvan itilize li pou nou, nou souvan itilize li pou nou e di piblik lan kisa pou li gade, men kisa pou li wè. Se sa k fè Christopher Ross te di ke avèk profundidad de campo an, piblik lan ap wè sèlman sa w fokis sou li an. Apre sa, tout rès bagay yo ap flou. Ou ka jwenn anpil profundidad de campo, oubyen tou ou ka jwenn yon ti kal profundidad de campo. Si nou gade egzanp mwen mete, ok, si nou gade egzanp mwen mete pou nou la yo, n ap wè la nou gen yon egzanp avèk anpil profundidad de campo. Se pou sa tout imaj lan nèt, n ap wè tout imaj lan nèt, si nou byen gade l, li parèt klè. Paske reyalizatè an vle montre nou kijan pwopriyete kote y ap filme an gwo anpil, li fè tout bagay nèt parèt klè. Ou menm wè timoun k ap jwe pa dèyè a nan lakou an, eksetera, nan fim nan ki ap parèt. E apre sa, anba la tou, nou gen yon egzanp avèk yon ti kal profundidad de campo. N ap wè yo sèlman fokis sou vizaj Brad Pitt la, paske sèl sa ki konte nan moman e ke reyalizatè an vle fè w wè an, se dout ki nan ekspresyon vizaj li an, se pou sa yo itilize ti kal profundidad de campo sa. Lè w gade imaj sa la, misye gen yon zam nan men l, men ou p ap ba l enpòtans vrèman vre, ou p ap ba zam nan enpòtans vrèman vre, paske li pa nan profundidad de campo an. Ou plis kòmsi fokis pou gade vizaj misye, pou gade ekspresyon vizaj li, pou gade sa l ap di an, olye w gade zam ki nan men l lan, paske zam ki nan men l lan vin pa nan profundidad de campo an, donk li vin pa nan fokis lan. Sa nou rele profundidad de campo an, ou ka reyisi li gras a dyafragma epi lantiy w ap itilize yo. Gen de fason pou jwenn sa yo rele profundidad de campo. Se swa avèk dyafragma oubyen lantiy lan. Premyèman, m ap di nou, si w bezwen mwens profundidad de campo, ou dwe itilize, si w bezwen mwens profundidad de campo, ou dwe itilize yon lantiy teleobjektif. Sa vle di, si w ap itilize yon lantiy teleobjektif, ou konnen w gen, ou gentan konnen w gen mwens profundidad de campo. Paske lantiy sa ap ba ou l. Si ou bezwen plis profundidad de campo, ou dwe itilize yon lantiy gran angular. Paske nenpòt moun k ap itilize yon lantiy gran angular, donk li gen yon gran profundidad de campo. Enben, kounye a, ann di ou pa gen de lantiy, se yon sèl la ou genyen. Si se yon lantiy teleobjektif ou genyen epi ki gentan ap ba w mwens profundidad de campo epi ou bezwen li ba w plis. Enben, pou jwenn plis, w ap jis fèmen dyafragma, jan nou wè mwen make pou nou an la. Menm jan tou, si se yon lantiy gran angular senpleman ke w genyen, nan kamera w, ou pa gen de lantiy, enben kounye a pou w ka jwenn plis, li gentan vin ba w plis profundidad de campo, paske se yon gran angular li ye, depi se yon gran angular, li ba w plis profundidad de campo nòmalman. Men kounye a, si w ta bezwen mwens profundidad de campo avèk menm lantiy sa, enben w ap ouvè dyafragma lè sa. Se sa k fè mwen tou mete egzanp lan pou nou la. E le moman ke w fin ouvè dyafragma kounye a, avèk yon gran angular, dirèkteman w ap vin genyen mwens profundidad de campo. Ok, donk vwala, se tout sa ki te direksyon fotografi an. Pa bliye, se yon pati ki jere limyè nan sinema. Mwen pale nou de koulè limyè yo, mwen pale de limyè ki gen nan sèn yo, ki teknik ou ka itilize pou eklere sèn ou yo. Mwen pale w de pozisyon limyè yo. Nou pale tou de konfigirasyon kamera pou filme, eksetera. E mwen panse lòt semèn k ap vini la, se ap pi enteresan toujou avèk koulè yo, paske n ap vin konprann sa k rele koulè kounye a nan videyo yo. E nou ap gen pou nou wè direksyon d'art lan. Nou pral pale de koulè yo toujou, abiman, epòk. Mwen pral pale nou de epòk, kijan yo chwazi epòk nan fim yo, kijan yo voye yon moun nan epòk nan yon fim ansanm avèk koulè yo, eksetera, tout bagay sa yo. Sensèman, mwen te kontan ansanm avèk nou, kòm toujou. Pa bliye tanpri abone ak chanèl la, epi pataje kou sa ak moun ou konnen ki ka bezwen li. Se sèl fason ou ka ede m paske kou an gratis e li konplè. Nenpòt moun ki renmen sinema, ki renmen reyalize pwojè odyovizyèl, nenpòt fotograf ka enterese a swiv li. E nenpòt moun ki bezwen nòt sa ke m ap fè kou an an PDF, ou ka kontakte m nan enfo ke m ap kite nan deskripsyon an. Mèsi, a la pwochèn.